Chèflin, pa janm kraze yon pon pou te pase sou li, pou te travèse. Pa janm bliye gout dlo, premye gout dlo ki te fè jaden an pouse. Pa janm bliye moun ki lonje men ba ou, menm si se pou yon fwa. Se yon sipèsta ki pou konekte w avèk yon lòt sipèsta. Si se pa t Kedji, ou pa t ap janm gen tout kominote ayisyèn sa rasanble dèyè w pou yo te fè w fè tout eksplwa sa w fè a la. Ou wè la, fanm, ou lèd anpil, cheri, m p ap ba w manti. Ou wè lajan sa ou pran voye ba Kedji a, pito w pa t janm fè l. Ou konn sa w fè la kounye a la? Ou souflete tout Ayisyen ki te pèdi nwit, ou souflete tout Ayisyen ki te kwè nan ou, ou souflete tout Ayisyen ki te sipòte w. Si w vle gen respè tèt ou, si w vle gen respè non w, dènye se lajan Ayisyen te voye ba ou, voye tout lajan sa yo tounen bak bay mèt yo. Se sèl fason sa w ap ka remèt Uncle Kedji 500 dola sa. Moun ki te vin chante, ki te vin ba w ochan tout bagay. Apre sa, kaka k ap fèt. Remèt tout moun lajan.